Jodi a la nou gen talan ki nan kay la, nou fè yon vizite Bazil Design, kote ke nou pral reponn anpil bèl kesyon. E m espere ou tande e konprann sa k pral fèt yo. Kesyon sa di, kisa w panse de yon moun de 20 a 40 an? Se yon bèl kesyon wi. Monchè, pou mwen, li gen plizyè aspè ladan l. But, m ap wè, gen yon gran diferans ant jenerasyon ansyèn nan avèk jenerasyon nouvo a. Paske, jenerasyon ansyèn nan, w ap wè se son de moun ki te swiv, ki te plis tande konsèy yo e pratike yo tou. Avèk jenerasyon sa nou gen kounye a la, w ap wè se de bagay diferan. A lè de entènèt, ou konnen teknoloji ap avanse de jou an jou. Ou konprann? Sa vle di ke jounen jodi a la, w ap wè gen yon seri de bagay jèn de nos jours ap fè, ansyen moun yo pa t konn fè yo. Fè bagay monte sou TikTok, bagay sa yo gouye nan live toutouni, w ap wè ansyen jenerasyon an, w ap wè moun sa yo te plis rezève nan yon sans. Ou konprann? Paske, pou mwen, jèn de nos jours yo plis sou wout echwe ke wout siksè a. Paske gen yon bagay ki di w, le temps perdu ne se rattrape jamais. Sa vle di ke yon tan, depi w nan 20, depi w nan ventèn ou, ou pa t gentan akonpli tout sa ou te gen pou akonpli, pa panse ke se a 40 an, se lè w rive nan 40 an, bagay sa yo, ou pral chèche retwouve moman sa yo. Sa yo, se son de moman ki pase yo ye. Kesyon sa di, kisa yon moun konn panse de ou, ofon de ou, se pa sa l ye vrèman? Bon, m panse se yon bagay ki natirèl li ye kay chak moun k ap viv. Kòm se imen nou ye pa. Dèfwa sou fòm ou panse moun nan ye a, se pa sou fòm sa l ye. Tankou, dèfwa gen moun ki konn kwaze m, ki konn ap di, a, misye se yon nèg ki trè awogan. Misye se yon nèg ki trè, kòman m te ka di sa, ki trè sou moun nan yon sans, bagay sa yo. Epi gen yon lòt ki gen dwa di m, a, yo, sa k pase, kòman w fè pretansye konsa? Ou konprann? M pa konn si w konprann. Sa vle di ke se lavi. Dèfwa moun nan konn panse ou awogan, ofon de ou e pa sa li ye. Paske menm ou menm an swa, ou pa janm fin konn tèt ou vrèman. Alevwa pou yon moun, ou konprann, ki nan antouraj ou oubyen pou yon moun w ap fwote avè l. Ou konprann? Ki, kòman m te ka di sa? Ki te ka konnen w a 100 pousan oubyen ki te ka konnen w plis ke tèt ou. Egzanp pou mwen, m se yon nèg ki viktim de sa anpil. Moun vrèman jije m sou stil mwen. Sa k pase? Dèfwa gen moun ki wè m, ou konprann, ki dwa di, a misye se yon vagabon li ye, piske li dread, li gen zanno, bagay sa yo, se yon vagabon. Men, lè mwen avèk moun nan kòmanse antre nan kominikasyon, l ap wè se de moun diferan. Ou konprann? Sa vle di ke se yon bagay ki natirèl. Menm mwen menm tou gen de moun m konn espante sou yo, m konn fèk espante sou yo, m konn di, a, m konn pran moun sa sou fòm, sou yon fòm negatif. E poutan lè m kòmanse fè afwontman avèk moun nan, m wè sa m te panse a, e pa sa l ye, e pa sa l ye vrèman, vrèman. Kesyon sa di, ki etap ou pè franchi, men pou byennèt w, ou ta dwe franchi l? Paske pi gwo risk ou ka pran se lè w pa riske. M panse ke sa w wè w pè fè a, se ladan l, se la siksè a ap ret tann ou. Menm o nivo de antouraj ou, dèfwa ou konn gen yon moun ou tèlman konte sou li, ou tèlman kwè nan moun sa, ou konn mennen tèt ou san moun sa ou pa ka fè dis, ou pa ka fè dat, poutan e pa janm vre. M panse ke lè w eseye pou kò w la, li toujou pi bon pou ou. Kesyon sa di, èske ou ka prezante tèt ou an 3 mo? E pou kòmanse, m se Talan, m se yon babè pwofesyonèl k ap evolye nan Lima, Ohio. E panse ke m ap tou pwofite di yon moun ki bezwen bon tchas, bon look, bon design. E nimewo a pa lòt ke 937 360 49 23. E E jodi a la m vrèman, vrèman, vrèman kontan la nan kay la avèk Bazil Design k ap klere moun yo atè a la. E pou m pa pase sou kesyon an, m se talan, e menm jan m te di l oparavan, m te deja di l deja, m se yon nèg ki trè enb, trè saj, e bon, menm jan m te di l, yon babè k ap evolye nan kominote Layma. E kesyon sa di, poukisa premye pa toujou baraj pou tout moun ki vle avanse? M panse ke laponyèt byen gran menn. Kòmansman pa janm fasil pou tout moun. Se nan kòmansman w ap jwenn pi gwo echèk yo, pi gwo obstak yo, se nan kòmansman w ap jwenn yo. Apre sa, depi w fin pase kòmansman, apre sa, w ap wè tout rès bagay la trè, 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 trè fasil. Ok, e kesyon sa di, daprè ou, de 0 a laj ou gen jodi a, kòman w wè lavi? E chak moun wè lavi yon fason. E lavi pou mwen se respekte tèt ou, respekte pi gran pase w, respekte pi piti pase w, ou konprann? Epi chache etabli disiplin lakay ou, ou konprann? Toujou swiv konsèy, epi pou mwen se sa.